nou kapab di, de valè istorik de peyi nou, e ki toujou pwone ke fò Ayiti travay ansanm, tèt ansanm, konbit, pou pran konbit la kòm yon egzanp, pou kontinye swiv, men de manyè pli modèn, e pou ke Ayiti kapab redrese. Donk, li pa gentan wè jou sa a, men mwen kwè ke li kite yon fondasyon, li kite de grann zide, li kite de egzanp, menm nan netwayaj vil la, nan netwayaj peyi a, li te toujou prezant jiska la dènyè minit, e se moun ki travay tou jiska dènye moman de laj li. Yon jou, mwen resevwa yon kout telefòn, li di m, O Philippe, m twonpe nimewo. M montre w a 104 an, li te lisid toujou, li t ap ekri toujou, li t ap bay opinyon l toujou. E m kwè ke se yon egzanp a swiv. E se yon moun nou salye memwa li, epi answit se yon bèl egzanp de vi tou, 105 an, se pa tout moun ki ka rive laj sa a, epi avèk tèt li klè. Donk nou di Rodep mèsi bokou, nou remèsye tout fanmi ni, tout zanmi ni, tout jèn ki swiv egzanp li, e pou tout sa ke li kite pou nou kòm eritaj. Donk ou panse ke disparisyon l lan pral kite yon vid nan, nou te ka di, elit entelektyèl la? Non, li p ap kite yon vid paske li kite yon eritaj, se sa m fèk di. Ke, okontrè, sa pral atire atansyon pou tout sa ke te ekri e kòm valè moral, pa bliye ke Odette se te yon ansyen konstitiyan ki te travay sou la Konstitisyon d'Ayiti. Donk, kèlkeswa sa ki gen pou fè pou amelyore vi sosyal e politik peyi a, mwen kwè ke se yon egzanp a swiv. Donk, yon moun konsa, nou pa di ke li kite nou fizikman, men m kwè ke lanmou Odette se yon eritaj. Sètadi ke Odette vin tounen yon senbòl de fanm vayant, de fanm ki patriyòt, une Haïtienne vrèman total. E se sa ke l kite pou nou. Donk, yon moun konsa pa ka mouri. Nou ka di ke li imòtèl. Paske li kite anpil pou nou. E l ap toujou vivan nan kè nou. Mèsi.